M pa bliye pwomès la m te fè w la non cheri. Ah cheri, bon bèl moun tankou w, m pa ka bliye yon pwomès m fè w cheri. Ou ka kwè nan bèl lè w fè pwomès men ou pa bliye pwomès ou fè. Ah cheri, mwen m toujou sonje yon pwomès ke lè m fè yon moun wi. Se vre? Wi, m ap ret tann ou. Ou mèt tann mwen cheri. Cheri, an palan de sa m gon bagay m te vle di w. Pale non. Otrefwa la m rive deyò la nan zòn Kiba la, m wè yon ti mawozo pye blanch ap pale de ou ansanm avè w. Oh, se vre cheri? Esplike m kòman sa ye cheri. Non, ou konnen, antanke gason, depi gason wè fi, li toujou ap anvi pale bagay, li toujou vle rete bò kote l, men sa pa di anyen. Ou konnen gason parèy ou pa sipoze ap di mawozo bagay pye blanch pou sa, ou konnen gason, se konsa gason ye. Sa vle di fason pale la cheri, ou fè m konprann miche gon pye nan ou, e vre? Non cheri, pa gen pye nan mwen. Mwen m ap pale antanke gason, mwen se yon fi. Se mwen ki pou gen bouch pou m di m gen mari, pou m pa di pa vini paske depi se pale l ap pale, li ka boute di sa l ap vle paske se pa mwen ki pou boute. Paske m ka boute ap di pa la, se pa la. Ou ka di wi, epi se yon 8 ou di. Ou konprann sa cheri? Men ti gran peyi sa cheri, menm 8 ou pa sipoze di menm. Non, ou pa ka desann di konsa. On gwo kakòn, on vye nèg nwè tankou kal, nèg la pa konn abiye. Sa pa fèt anyen, moun nan ka boute pale wi, sa pa anyen, se mwen ki pou gen bouch pou m di non. Ou konprann sa m di w la? Shit, bon. Cheri m byen kontan, bon, jodi a ke m wè nou fè anpil deba chita pale, bon, pou lè m ap kite w la wi. Byen dakò cheri. Ah, m ap rive pi wa la. Byen dakò. Dakò baby. Pwoteje w. Oh, pakèt mawozo sa yo, sa yo gen nan bouda nou jodi a la menm. Oh, cheri, sa k gen la? Kòman w ye? Oh, n anfòm cheri. Ah, m ka chita? Ah, ou mèt chita paske m kontan wè w wi la. Kòman w te pase? Ah, m anfòm cheri, ou konnen. Ah, m pa tande w menm non. Ah, nou la, m wè m pa wè w menm. Genlè w te gon moun ou t ap pale ansanm avè l la, cheri? Ah, non, ou konnen yon zanmi m ki te vin wè m la, m t ap fè kèk ti blag anba vèy la, ou konnen. Men cheri, sonje m di konsa, gen kèk mawozo k pa dwa vini bò kay la. Non cheri, sa pa bezwen di mawozo konsa. Ou konnen depi w alèz avèk yon moun, ou ka rive wè, l ka di, an jou sa m ap bay tèl, sa pa anyen. Ou konprann sa, ou ka vini, li ka bouke vini, ou bèl ti dyalòg epi l ale, ou konprann sa? Sitou gen kate fòm ti mawozo, tèt tchake, bagay sa yo, mwen m pa dakò yo non. Sa pa bezwen blaze ti mawozo pou sa, bby, ou konnen, se gason parèy ou ye, ou pa bezwen blaze pou sa, bby. Ben ok cheri, m dakò nan sa w di a. Ok, ou konnen s on moun tou. Kèt mesye. Sa m rive pou m di fanm nan m pa menm di li mesi. Ap fè pale anpil de mawozo, ap fin bliye koze m gen pou m di fanm nan. Ou wè zanmi sa, fò m bliye koze sa kanmenm. Ap fè pale de mawozo a, mwen, sa m ale pou m di la e pa li m di. Oh non, m ap wè zanmi sa. Mwen renmen w anpil cheri. Gen kate fòm ti mawozo m wè deyò a cheri, ti tèt tchake yo konnen mwen m pa renmen yo. M pa renmen yo cheri. Sa bon konnen deyò a se konsa l ye. Gen anpil anpil bagay k ap pase kounye a. Ou konnen tèt tchake yo pa rete wè tèt tchake a. Sa w gen cheri, sa w gen? M wè w sezi. Sa k pase w? Di m non. Hein? Oh, sa k gen la? Non papa, m pa nan zanmi ipokrit sa ankò. Non, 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 bagay sa m pa ladan menn. Ou gon bagay nan ou chak ou vini la wap pale mal de mwen menn, m pa konprann sa wap fè a menn. Bon se ou k vin te fè pale mal mwen de ake fanm nan menn pa nan kaka san de ras la. Kòman sa? Bon e ou chak ou vini la m tande oh se ansanm avè ou ye bagay sa yo. Ou manmi jete w, jete w manmi, sa p rete. Wè sa map di w la map tou kòl to yon fwa la. Se nou kaka mesye, wè la m pa wè sa pou gen mesye tande menn. Lage men, lage men, lage men, kònyon, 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 kònyon. Yo, wè, wè sa w fè a men. Non, frè, m pa nan kaka men, m pa nan kaka men, m pa nan kaka men. Wè, wè, ou fè m peti fanm nan men. Ou fè m peti. An nou antann nou men. On mawozo kon wè men. Ou ka gen grenn fanm sa nan men. Mawozo men. Yo, ban m di w yon bagay, ou konnen wè fanm nan leve men. Li te menm kontan ansanm avè nou, li leve ale kite nou, e sa n ap fè? An nou antann nou, Djo. Se pa sa nou ye. Nan monchè. Men istwa.